Sa k ap fèt bèl moun mwen yo, mwen se Ketika, Ketika Emma, e jodi a m tounen back pou nou avèk yon lòt videyo. Jodi a m pral montre nou kijan pou nou fè bèl ti kout peny sa. Si w se yon moun tankou m, ou renmen bèl but ou pa vle kraze bank ou, ou konnen ou pa vle depanse anpil, menm si w se yon moun ki pa renmen depanse. So, si w se yon moun tankou m but ou renmen fè cheve w bèl konsa, tout bagay sa yo, ret gade videyo a. M ap mande w tou, pa bliye eme, pataje, kòmante li avèk fanmi w, avèk zanmi w, pou yo ka vin sou chanèl lan, ou menm tou, si w ta renmen m fè yon lòt kwafi pou ou, fè m konnen nan kòmant lan anba, m ap di nou mèsi anpil paske nou sipòte chanèl lan, je vous aime, ok? Bisous. Ok, jan n ap gade a, m ap kòmanse cheve m, m ap kòmanse avèk cheve m ki yon ti jan mouye. Mwen te flite li avèk dlo, jan n ap gade an la, m ap demele cheve an. M t ap fè staj e sa fè nou wè m kòmsi m gen baby hair lan, aka danfans lan. Timoun, wè devan tèt mwen, lontan m te konn fè devan tèt mwen, tèlman m t fè cho li m ap grèv, m pèdi devan tèt mwen. E sa k fè n ap wè li yon ti jan parèt griyen konsa. Ok, make sure lè n ap fè sa pou nou pran san nou, pou nou kòmsi byen separe tèt nou, nou konnen menm pa gen ji dèyè tèt. So dèyè tèt mwen pa janm byen trase, but pa enkyete nou avèk kout peny sa, moun p ap menm fokis nan tras lan menm, paske li p ap janm parèt. So, sa w ap bezwen nan bagay sa, w ap bezwen Eco Gel, mezanmi, m eseye use pwodui ke m konnen ke l ap, ke nou tout ap fasil pou nou ka jwenn tout kote. So, nou, si nou poko gade videyo m te montre nou kijan pou nou fè très sa yo. M ap mete link lan anba, al gade videyo sa. So, m toujou di nou lè n ap kòmanse fè ti kouri sa yo pou yo ka kòmanse parèt gen dimansyon, toujou kòmanse devan an piti epi tant ou pral dèyè, e konsa w ap fè l pi gwo. So, toujou kòmanse devan an piti, tant ou pral dèyè l ap fè l pi gwo. M ap tou fè nou konnen, pa enkyete nou avèk bagay blanch nou wè nan tèt mwen an, li p ap rete. Se jèl lan avèk leave-in conditioner an li ye. So, pa enkyete nou si nou wè kòmsi gon bagay blanch ki parèt, li pa rete. Ok, so pran swen lè w fè sa. Mwen trese l nan, m kwè nan dwat oubyen lanvè. M pa konn kijan m trese, but m trese vrèman, vrèman sere. M wè jan m fè l, m pa kache di nou sa non. Li pa t fasil non, m trese bagay sa plizyè fwa paske ou konn lè w fè de bò, ou vle pou yo parèt idantik, but ban m di w yon bagay, yo p ap janm parèt idantik dayè, e pa jimèl yo ye, yo pa jimèl. So yo p ap janm parèt idantik, so pran swen w fè yo parèt sanble but pa kòmsi touye tèt ou pou sa. So jan nou wè m kòmanse a pran l piti pa devan, wè, epi n ap trese l. Pran swen w, jan nou wè la. Wè m serye, gad longè bouch mwen. Depi w wè m serye, bouch mwen detire. Fòk ou gade tou, ou konprann? M ap make sure m ap gade bagay sa yo. So, jan m te di nou an, pran swen w lè w ap trese. Plis ou ba l dèyè, pi gwo pou pran. Plis ou ba l dèyè, pi gwo pou pran, pou l ka kreye yon dimansyon, menm jan avèk jan Afriken yo konn fè l lan. Ok? M t ap pale a manman m, e sa k fè m ap ri a. Ok, pou moun ki ansyen chanèl mwen an, nou gentan konn kisa m ap use. M ap use Edge Booster an pou m ka fè baby hair mwen. Se li menm ki kòmsi fè cheve an kouche. Jan n ap gade an. So, n ap bezwen yon vye bwòs dan ke w pa sèvi, pa pran bwòs dantis ou, pa fè moun mechanste, ok? So, n ap fè sa pou nou kouche baby hair lan, ok? N ap kouche baby hair lan byen kouche. Bon, m pa kache di nou sa, bò sa n ap gade an la, se bò k pa renmen m nan. Bò m renmen an, se bò dwat la ke m renmen. Bò dwat la toujou obeyi, obeyisan, but bò goch lan vrèman dezobeyisan. Devan m pa gen pa devan, m te gen peacock, m pa gen long. Kounya la m pral fè sideburn, m kwè konsa yo rele l. So m pral fè sou kote an la pou l ka kòmsi parèt pi sofistike. Ok? So m ap pase sou sa tou pou l ka kòm, pou cheve an ka parèt kouche, kouche. So jan nou wè an, a dwèt mwen, a dwèt mwen m pral ba l direksyon. Gon bò k pi bon gon lòt wi. N ap wè sa tou. But depi tèt la byen penyen, tout bagay byen fèt, moun p ap menm vrèman wè sa menm, nou wè. So, bagay sa m poko wè, lòt bò a, sa, m di nou bò sa, bò sa pa bon. Ni nan sousi, ni nan cheve. Ok, so m ap pran epeng cheve pou n tache cheve. Nou konnen cheve natirèl se bagay ki rebèl. So, kounya la, nou pral demele cheve dèyè a pou n ka fè yon bèl chou. Paske se chou an ki pral fè l parèt sofistike, ou konprann? Chou an pral leve. So, kounya la, m ap pran elastik mwen an pou m mare cheve m nan yon bèl chou ki nan, ki pa nan, kòmsi ki nan mitan dèyè tèt mwen. Pa twò ba, pa twò wo, but egzakteman nan mitan. M ap trese cheve m, paske cheve a kòmanse grandi kounya, m pa ka fè boul avè yo, so m oblije trese l. Gon bagay mwen chanje. Si w konn abitye gade videyo cheve m deja, nou konnen cheve sa m toujou use li. Si konpayi cheve sa ap wè m, e pou l kòmsi ban m ti kòb pou li, koz m toujou ap use li. Sa k fè m toujou achte cheve sa, se yon sentetik li ye, li byen fasil, epi m ka jwenn li nan beauty supply la byen rapid. So, bò lakay la, m al nan beauty supply la, m pran l. But si w gen cheve kwochè tou, ou ka fè l avèk kwochè. Ok? So, m ap fè sa. Sa se yon sentetik li ye. Epi tou, AliExpress t ap pran twòp tan pou l te voye yon bundle natirèl pou mwen, so m fè l konsa. So, sa m fè diferan nan step sa, koz nou konnen m renmen cheve sa yo anpil, m pa mete, m pa kòmanse l avèk epeng lan, koz lè m kòmanse l avèk epeng lan, ban m tèt fè mal. So, kou sa m fè kounye a, m pran cheve a, m pran yon ti branch cheve, m woule l nan chou an. Ou wè jan m ap woule l la, m ap woule l nan chou an. Instead of pou m mete epeng cheve an, ok? So, kounye a la, cheve sa vrèman renmen kòmsi mare. So, pran swen l lè w ap fè l pou l pa mare, ok? So, li ban m anpil ti difikilte nan ki sans, paske ou konnen m ap filme pou m vle pou nou wè, epi pou m ap fè l at the same time. So, li ban m yon ti difikilte. So, apre sa, pran swen l lè w ap fè li. Woule li. Wè, m poko janm met epeng ladan, m toujou di m secure li. Se woule m ap woule. So, pran swen l lè w ap woule l pou l ka byen parèt, pou l ka byen sòti. Gade. E cheve a k fè kòmsi kout peny lan pran yon lòt direksyon wi. Cheve avèk baby hair lan fè kout peny lan ki te kòm parèt yon kout peny jan moun yo renmen rele l Ayiti machann dlo an. Li fè l tounen yon kout peny tab kounye a. Ok? Gade pou wè, n ap woule li, woule li. Kout peny sa yo, lè w al bay Afriken an fè yon kout peny sa yo, yo chaje nenpòt 100 dola, san konbyen dola, ou konprann? Gen kote ki chaje w 80 dola. Donk, imajine w, m fè sa gratis, sèlman sa m achte se cheve an. So, kounye a la, m pral pran epeng cheve a pou m kòmsi sekirize li nan tèt mwen. Ok, m ap mete l konsa. Kounye a la, sa m pral fè, m pral pran yon branch nan sa k te rete anlè a. Kounye a, m pral vire l nan cheve a. N ap wè jan m ap fè. M ap vire l pou l pa parèt fake, pou l pa parèt, pou l parèt plis natirèl. E sa k fè kòmsi m ap make sure ke kòmsi pwent lan fen, fen, fen. M te ka dekore l tou si m vle, tankou ou te ka achte bagay lò, tankou elastik lò yo pou ou woule li, pou l te ka parèt kòmsi pi sofistike. But se travay m nan ba l travay. E pa nan fèt m pa prale oubyen yon kote sofistike ke sa pou m te fè l kòmsi parèt bèl, bèl, bèl konsa. Si w vle tou, ou ka ajoute ti dekorasyon nan ti kou a pa devan, tankou ti bagay, tankou ti zanno lò yo tou, pou ka fè l leve. So, jan nou wè la kounye a, m pral, avèk men m ap ouvri cheve, avèk men m vle kòmsi pou l parèt full, pou l pa parèt kòmsi yon ti bagay zwili. Nou wè ki gwosè figi m ye, so, m pa vle sa. Wi, jan n ap gade an, kounye a m pral koupe pwent yo. M toujou renmen koupe pwent yo jan m kenbe sizo a, tankou anlè konsa, nan konsa l fè kòmsi anba a parèt fen. Tankou tout kòmsi parèt kòmsi gen bèl ti dimansyon, tankou la li fè l kòmsi tankou yon V. So kounye a la m pral pran lwil sa pou m pase nan cheve a, koz m vle pou cheve, ou konn cheve an e sentetik li ye, tankou m vle pou cheve an parèt kòmsi pi natirèl, paske li te yon ti jan parèt kòmsi yon ti jan blanch. Ou wè? So, m ap mete l nan tèt mwen tou, paske lè w penyen konsa, kout peny sa ka pran w selon jan w se jere tèt ou. Lè m penyen konsa, l pran m yon semèn. Ou konprann, yon semèn kou l kòmanse grate, mwen gaye l. Ou konnen akoz de jèl lan. So, wi. So, men toujou, epi m tou mete lwil ladan l. Kout peny sa se yon kout peny pwotektif li ye, l ap pwoteje cheve w, paske nou konnen cheve nou pa vle pou n ap penyen tout lasent jounen. So, ou fè yon bèl ti kout peny konsa, bèl bagay.